Analiz li yo trè pènisye. Yo ale nan fon koze yo. Donk, jounen jodi a, m se yon ansyen elèv Kanado. Avèk yon pil motherfucker nan peyi a, ki pase menm lekòl avè m, ki te o timon dè zafè, ki grennen kaka menm jan ak mèt yo, pè, pastè ki fòme yo. M pral pran lekòl ke m te pase a k rele Kanado. Kanado fè sa yo rele w le nivèlman par le bas. 6 sizyèm, 5 senkyèm, 4 katriyèm, 4 twazyèm, 3 segonn, 2 reto, yon filo. Chak ane, Kanado fout 65 timoun deyò sou tout pretèks. Endisiplin, sesi, sela, chak ane. Epi Kanado kenbe yon ti krèm nèg ki fò. Epi ou pral konprann ke se Kanado k fòfò, se Sen Lik fòfò, non. Yo pa fòfò. Ou te fò deja. Kounye a la, lè yo lage tout nèg sa yo deyò, Sen Pyè fè l, Kanado fè l, tout lekòl kongreganis, episkopal, Frè di Sacré Cœur fè l. Yo fòme yon ti elit kaka, malpwòpte, ki panse ke se yo menm ki detantris de la connaissance et du savoir, paske yo te lekòl Kanado, yo te lekòl Sen Lwi, yo te lekòl Mè Lali. Mwen gen 48 an, epòk pa m, chak nèg kay pè te gen yon tip de fanm espesifik yo te konn renmen avè yo. E, w ap gade byen, CIM se te lekòl kay mè, pa t janm gen nèg Kanado, nèg Sen Lwi ki te konn a fanm CIM. Men kisa kaka yo met nan tèt nou? Lè w antre nan jimnazyòm, w al nan baskèt, ou wè gon strat ki fèt. Nèg Kanado ansanm, nèg Sen Lwi yon bò, nèg Anglad yon bò. Epi, nou tout se yon pakèt malere, pitit klas mwayèn, k ap fè efò. Epi, antre nou, nou pa travay matematik ak nèg lise, epi nèg lise a pi fò pase w. Nou pa travay matematik a fanm lise Marijàn. E fanm lise Marijàn nan pi fò pase w nan fizik. Paske yo fè w kwè ke w fò. Epi nan kisa w fò a? Ou fout sòt kou latrin, kou kaka. Ou pa konn istwa w. Ou pa konn anyen de ou. Ou abandone sa w ye pou yon kaka legliz. Epi, jounen jodi a, se menm nèg sa a ki t ap pase mizè, ki t ap mache 7 kilomèt pou l al lekòl, pou l bwè dlo, pou l pa t ka bwè dlo. Epi yo mete w nan yon bulle de l'illusion. Ok? Bulle sa a, li fè w kwè ke w siperyè a lòt la. E kòman ou ka fè siperyè avèk yon nèg lè w pa gen mantal? Lè tèt ou se kaka k gen ladan l, les caca des frères de l'instruction criminelle. Ou rejete pwòp kilti w pou mansonj. Tu as une culture démonstrative epi w pral nwaye nan yon kilti itopik ki te prèch la rezinyasyon. Yo preche w labstinans. Ou pa gen dwa konyen. Fò w marye. Epi kòm enbesil, ou pral marye devan yon kalanbè k pa marye, k pa gen pitit, w fè l batize pitit ou. Ou pa janm panse ak sa. Epi w di w entèlijan. Si w nan ti legliz la, ou gwòs, yo fè w marye deyò legliz la. Epi, yo di w ke la Bible c'est la parole de Dieu. Lè Sentespri te gwòs Mari, li pa t marye avè l. Lè pitit lo yo t ap konyen ak papa yo, yo pa t marye. Epi ou menm, ou gen premye konstitisyon layik de listwa ki di ke le mariage n'est pas un acte religieux, mais un acte civil, ou jete l. Cette constitution n'a jamais été enseignée dans les écoles. Epi n ap di m nou se entèlektyèl. M ta rantre nan manman nou wi. Maten m ta di n betiz wi. Le plus grand homme fort de tous les temps, li rele Vladimir Ilritch Poutine. Pi gran ekòl militè de tous les temps, yo rele yo West Point, ekòl Saint-Cyr. Kisa yo etidye? Yo etidye Desalin, batay li, òganizasyon militè li, la plus grande bataille de tous les temps, kote 12 000 Fransè te fas a 300 nèg nan yon fò. Epi Desalin pral pase sou yo. Nan 12 000 Fransè a, gen 8 000 ki mouri. Epi yo ba w yon fim ki rele 300, ki enspire de istwa Desalin, men avèk blan de la Grèce antique. Ou bwè l, ou vale l, epi w entèlektyèl. Ronald, antre nan manman yo. Eksplike m kòman w entèlektyèl la la. Di m. Aradada ou men ayibobo pou ou. Ou gen yon konstitisyon de 1805 ki di w pou yon Ayisyen fòk ou se yon bon papa. Yon bon père de famille. Fòk ou gen yon metye nan men w. Fòk ou se yon bon sòlda. Men sa konstitisyon de 1805 lan di w. Epi jounen jodi a, w al fè yon konstitisyon kaka ke ou anpwente a la Frans esklavajis. Nou di nou se entèlektyèl. Epi nou stil asepte le bonnet phrygien sou drapo nou. Alòske tout moun ki te gen bonè sa a, se moun ke yo te fè kado libète, nou menm nou pran libète au prix du sang, au prix de l'or et au prix des écus. Epi jounen jodi a nou gon drapo ki gon bonè frijyen, epi n ap di nou se entèlektyèl. Nou pa lòt bagay ke latrin kominal san pòt.